Yo! Yo, man! Sa k ap fèt? Ann poze avan. Chè, m jwenn yon adrès la nan lari a. Ou vin pi bèl, cheri. Mèsi. Mwen ta kite m fin pale, apre sa w ta. Fin pale kounye a non. Pandan m nan lari a, m jwenn ti dam nan, li di m konsa. E kouzin mwen menm. E kouzin ou? Wi, sa e Juliana. An fanmi la gen anpil bèl moun toujou. Gen plis bèl moun ke moun toujou. Non, sèl mwen. M jwenn nan lari a, kounye a m jwenn adrès la nan men m gentan wè se la. M vin depoze l pou ou, men ou pa peye anyen pou sa non. Ah, monchè, ou konnen machin pa nou. Yo, n ap pale frè. Pa gen cho non. Ok. M lage. Sa li ye. Ok, mèsi wi. Yon pwochèn fwa n ap kwaze ankò. M te kontan wè w wi. Mwen tou. Wi men jodi a sa li ye. N ap jere tout bagay. E men m premye wi. M al sou plas la avèk Ti Wowo, m pral montre l plas la. Eh Ti Wowo, w ap soti? Wi. Ou pral gad plas. Ti Wowo pral gad plas. E adye Bondye. Ti Wowo pral gad plas. Wi. Mezanmi. Ou pran tout desizyon pou al montre plas la. Wi. Sèlman, m pa di w pa ale non, men m ap wè. Mia, bagay li nan moun nan telefòn sa, li gen foto, fè foto Ti Wowo pou mwen. Lè l rive anba, lè manman l vin chèche l pou l wè Ti Wowo fè foto. Ebyen ok manman. Mesye, lapli a fè Ti Wowo byen wi. Ti Wowo gen yon pye lapli. Ti Wowo byen vini anba. Lapli a fè Ti Wowo byen. Bon lam wi, Ti Wowo manje konsa lam, lam a zaboka. Lam. Ti Wowo, ou pran yon pil lam, Ti Wowo? Wi, li renmen lam anpil, manman l di sa wi. Li bon, li bon, li bon pitan, li bon. Ebyen, m ap vini. Ebyen, Mia, ebyen, Mia, Mia, li bon, men Ti Wowo. Wi, m ap vini. Mwen pa konn vil la byen anlè a la. Mwen panse se mazèl yo gen, mwen panse se mazèl yo gen. Mia pa pale ak moun bagay tou non. Sèlman, sèlman di vre sa k nan anvlòp la. Di vre sa k nan anvlòp la. M ap jete gason, m ap leve gason isi. E sa mwen avè w la bezwen? Ou pa m ap gate ba yo. Non, fò l veye sa k nan anvlòp la. Ah, bezwen m ap fè yon ti antre anndan la, papa. Ou, se ti sa men, se touye m. Aksyon an ka kanpe. Ou ka kanpe. Mwen se di a pa bon, ka kanpe. Adye Bondye. Ok. Mwen mande kò la pou moman. Ok. Chita non. M te pou kanpe wi boss. Kòmsi pa ti solèy ki gen la. Bon, se volim solèy la ap jwe avè l anlè a, men si m jwenn nèg sa l mele wi. Shit. Apre sa, men kòman bagay yo te ye, lakou yo, jan w t ap tann ti yo. Mwen la, men w konnen moun yo t ap mal viv ansanm avè m nan kay la. Men se ou ki lakoz tout sa tou menm. Moun yo gran pijon la nan vil la. Non, mwen avèk sè w la t ap viv la, m pa te vle. Non, monchè, ou pran kay sa, bon nou lwe, nou lwe kay dèyè a. Non sa, sa e bagay makrèl nou, men mwen pa konn te mete nan sa. Paske mwen se lòt m ap mete. So, gen gran kay dèyè a, nou lwe moun dèyè a tou. Lwe moun devan. Gen pou m prezante w vwazen yo tou ta. Ah wi, ok. So, ou wè la, ou alèz anndan, alèz avè m, tout sa w te bezwen, tout bagay anndan an nèt se bon. W ap viv anndan an se tankou e sè mwen ye toujou si. Men se sa k te gen la a. Mizè sa te fè m pase la. Bon, m byen kontan pase kay la. Men sèl bagay, fè manje a difisil. Ou konn fè manje byen? Wi. Ok, mwen ti manje byen cheri, pa pwoblèm. Mwen konnen sa. Ok, so, m ap prezante w kay la talè la konsa tou. Non, bagay la pa twò difisil. Douch lan la, chanm pa m lan la. Bon, chanm sa a, se la sèl mwen te rete. Epi m te kite rad pou ou tou wi, m pa t ko. M pa mete m pa mete rad mwen. Woy. E mwen ba ou rad yo wi. Se mwen ba ou rad yo, rad pou ou la. An met malèt la anndan pou ou. Al antre. Al repoze w. W ap vin kabann pou ou. Soti? Ok. Kote chanm mwen ye? Anndan la. Mèsi anpil wi kouz. Se pa pwoblèm non. Kèt. Aktivite yo. Mwen pa gen pwoblèm non. Mwen pa bezwen menm di manman sa. Manman depeche pou l vini. Bon, what? Shit. Mwen bon devwa ou menm son men. Bon, m. Jan bagay la ye la, misye ap gitan la wi. Cheri m ap vini tande. Banm fon souf ti papa. Se bon mi an ye tonton. Yo, men plas la. Chita. La, wè la, la e kote moun pran bis. Pou lè w ap sòti. Gade. Mesye, apa Raoul ban m randevou la, m pa janm wè misye menm. Kèt. Dat nèg la mete m kanpe la, m pa janm ka wè misye. Ah, mwen pale pou ou fou menm. Se pa m pa fè kè moun kase, m fè kè moun. Depi dat ou ban m randevou m kanpe la m ap tann ba m. Sak mafya. M gen news pou piti. Bay! Mwen m pre vin dè sè m nan. Oh, oh, m pa menm wè l menm. Annik, pandan m pran kou, m pran, m resevwa yon apèl epi m mande, m di alo, lè m tande l di konsa se manman m pale avè m, li di m konsa ke èske m bay fanmi lakay la, m di non, m di ba, li di konsa ke li pran. E nan la ou fè tout jou, pa ta ka, men m panse l pa kite okenn nouvèl pou li soti, piske l soti, travay li voye rele l, li pa ka pa ale. M gon nouvo moun lakay la. M pap pèdi patnè m nan ankò. Gon kouzin ou ankò menm? M gon kouzin mwen lakay la. Kilè l vini? Kilè l vini? Pa bay kouzin papa. Pa bay jalouzi kouzin, hein. Ou fè jalouzi kouzin? Gade a la. Men ta bon menn. Pa jalouzi kouzin sa menm. Se fini. Yo, jan bagay yo ye la pa. Yo, m te gentan pale w plas la menn. So, kraze l plat. Wout sa ap mennen nou, wout sa ap mennen nou ladan nou menm. Jan m al jwenn ou. Menm wout la m li. Kote w ap gade a ti wowo. La e kote moun pran bis pou y al lòt kote. Ou tande? Wi. Byen ok. Ap fè yon ti chita la toujou. Yon boul non mesye. So, m te fè pou m pase sou bagay la. Te vini ak kèk bagay. So, m akonpanye ak yon fanmi. Vin nou pa kanpe lwen menn. Gason e papa. Se ni a menn. Salut, kòman w ye? M anfòm. Anfòm? Ou toujou sou ba menm. Oh. An ale baz. Ou jalou twòp menn. Ou vwazinaj ou jalou menn. Ah bon piti. Yo men. Yo. Sa e kach baba. An pasan. Yon bèl vwazinaj wi. Ba vwazinaj la. Eh, ban m di sa tou menm. Ou ka wè ti dam sa devan pòt lakay ou a pandan w ap antre a menm. Jou wè w kite l deyò a, mwen ap bay pil nan men. Ah, sa k te fè m pran tan konsa? Epi menm li te genlè gon liv nan men l menm, menm frape liv la. Bon papa. M pral lakay ou a souvan papa. Si w vle, sè m nan pa lakay la. E si w vle, wè, sè m nan pa lakay la frè. Sè m nan pa lakay la, si w vle w vini baz. Mwen pa sanm bon kouzin mwen lakay la, m pa nou frè. Yon bèl kouzin. Toujou la pou di moun bèl men. Kouzin mwen te mèt bèl kou l te bèl, m pa ka lage l pou sexy sa. Yo, e lè w pale di sexy a, ou gon je sou li? Ou pa t wè lè w t ap pale avè m nan, ou pa t wè lè w t ap pale avè m nan kòman m te rete konsa menm. Ah moun dam w ap tann. Yo, je m antre nan mouda m bou. Mwen te renmen l vre patnè. Je m antre nan mouda m bou. Ou pa konn tifi sa bèz? Woy! Talè men, so, kilè son lè? Lorenzo. Lorenzo! A moun nan pa telefòn non? M pa nan dòmi m la, m vivan, m pa vivan. Tifi sa gon papa. Gon papa non? On vandam. Papa l visye ou non? Visye, on vandam. Ou pa gen kòb depi pou wè. Ou pa gen kòb ou bezwen fanm, sa se yonn. Ou pa tifi sa? Chak kout pwen son loray patnè. Ou gen fanm w ap travay. Chak kout pwen son loray. Tèlman nèg sa pa jwe. On granmoun w ap jwe. On granmoun? E sa w di? Gen dyalòg wi men. Gon bagay. Si w te gen lajan, ou t ap bon sou yo paske se moun sa yo mwen mèt di e pa an visye yo ye, kote t gen byen an, kote t gen bagay la, se la yo al al ak yo. Kiyès ki visye? Kiyès ki visye nan yo? Tou de bò, pa an visye frè, tou de. Yo tou de, e pa youn ki bay youn ki bay. Men depi w te gen lajan bòdè, ou t ap ka byen pase, ou t ap jwe l. Men, nèg tankou w p ap dakò papa. Sa k fè w pa dakò? Ou p ap dakò, ou manke. E pa yo k ap dakò m non menn, se fi a k ap dakò mwen menm. Adon rèv. Paske yo di venteyinyèm syèk la. Paran pa chwazi pou fi ankò menn. Venteyinyèm syèk. E pa tout bagay ki chanje ladann non baz. Gen granmoun ki rete dan toujou. M tounen di sa ankò kounya pèmèt mwen di w m pral lakay wa souvan. Si w vle al lakay la. Mwen ba sou kote. Men nan mwen fèmen kay pa vre? Mwen nan men fèmen nan men manman m. E ma ka di nan men baz. Manman w pa isit monchè. M touche men nan men manman m m gen kay. Ou pral nan lakou a souvan men m pa gen kay baz. Men antouka patnè m patnè mwen fò ede mwen frè. Pou men sa m pral fè pou ou? Fò ede m, se pa bon zanmi w sa ye la. Kòman zanmi m? Non men sa e prensip ou rankontre yon moun ou rekonèt ou gen salitasyon avè l, ou gen bagay pou di l men pa gen de plis non papa. Koze tande frè. M pap ba w manti, tifi a boulvèse lespri m anpil menn. Depi kilè? Oh, depi jou a m wè l la menn so. Bon m vin wè l la ankò monchè. Bagay yo vin, bagay yo vin pi grav monchè. E sak fè mwen te kanpe de lwen menm bonswa ap di m pa ka di bonswa klè a. Wouyy frè m. Tankou ou menm. Di m kilè w ap kite byen. Poukisa? Li pou di l damou la. Wi pip! Ou pa vle moun damou? Oh, m pa di w pa damou non papa men. Ou ka pwopoz mafya w. Wè pè a jwe. Pè sa gen moun. Ou ka wè lè la ou salye li pa reponn wi. Kòman li ye? Li pa bezwen konèt ou pou bon tan. Kòman li ye? Pè brize monchè. Brize. Pè brize. Soukoup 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 tout moun an danje. M pa ka pè, m pa ka pè brize. Li pa konn gran, li pa konn piti. Tout moun ap pase anba moun li. Li rele pè brize mwen, m gen pa m ki rele lanmou. Bon m pa ka pè. Papa w la. Chak kou pou papa w menn, son zeklè wi. Papa w la son danje. Lè w defini lanmou, ou konn kisa, ou konn ki mo l vle di? Papa w son danje wi papa. Men, papa w mèt danje, men nèg sa m ta anvi yo fouti l. Bon m di w baz, m wè paske m konn papa m son, m konn papa m son frajil. E menm lè misye ta vin ban m pwoblèm demen, m pap ka, m pap, m pap met papa m nan koze a, paske papa m frajil. Men, so, m pa ka ba w manti men m renmen ti dam nan. Yo, papa w mèt. San m poko pale avè l, m renmen l. Papa w mèt frajil. M pa konn kisa l pral di m ak Li retounen frajil ankò. M renmen l. Men, y ap nèg sa non papa. So, ti dam nan, m pa konnen, m pa ko, m pa al abitye avè l, m pa pale avè l souvan. Èske l son timoun ki saj, ou nan lakou, èske w konn tande l ap fè bri? Ki bagay, non pa mwen gen bagay bri men. E papa toujou, papa tout bagay la e papa. Papa l bri. Tout bagay nèt wi frè, se li menm. So, m konn kontre avè l devan baryè lakay la, m konn kontre avè l lè m ap antre oubyen lè l ap soti tou. Pa di m ou konn di l anyen non papa. Kan? Ah, pa konsa monchè. Jan lepè sa kanpe anndan lakou a. Bon, m ap pale w. Lepè sa baz. Li ka pi vit mete m deyò nan lakou a ke mete l wi. Men patnè m, degaje w pou degaje w pou kòmanse fè plan avè m pou m konn kòman pou m jwenn tifi a menn. Pa eseye menn. Degaje w pou fè konn kòman pou m gen plan menn. Li ta ale. M pa wè yo vre non men yo ale wi men. Yo gentan deplase yo men. Sa vle di la e kache. Fi a pa nan rans. M pa konseye w bingo pa ale. Nou lòk chita la epi Pa di konsa ke sa ka rive. Papa pa dakò pou pa lanse. Bon wap pale w la. Wè ti gason sa w sot wè la. Wè Ziketo se pa antèn papa l mete l fè. Antèn. Li pa difisil non. Enben, sa, men papa sa menm sa l ye la menm. Li pa difisil non frè. Tout moun nèt konn itilize sa wi papa. Ap veye wi. Se ta plis ke yon pitit yon prezidan wi. Yo. Lele Mia. Ah, m pa vin pou sijè sa la papa. Bal, bon, m ap kòmanse bal timoun yaya. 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 Raketè. Yaya. Papa ta rele avè zo, yo. Ann lage papa. Akay li, yo, an pasan. Baskèt la te bon, hein. Li frape. Wa m pa pèdi men. Dakò, sa konnen. Yo men. M ta pase yon kote men. Yo. Sa, se kichòy, se fè tan, li te tan, Lavi se sa l ye. Nan lavi n ap konbat pou nou wè. Magouy yo prèske bon wi. Lòt semèn nan m pral manje mango. Lavi sa. Avantyè m ap pale a ti nonm nan. Ti nonm nan di m, kounya se yon kesyon de kwè, kwè, kwè. Sa vle di, tan sa, tan sa, p ap gen ankò. Lontan! Non, pito m rakonte listwa lontan. Open sir! Open sir! Kote w ye la? M la wi. E, vini m pale w. E, avan w vini, pran de mango pou mwen. M pa kwè gen non, m ap gad si m wè pou. E, gade sou le wayòm. Sou le wayòm? Wi, le wayòm. Ok, pa. Dakò.